Pase, pase, pase plim pou la. Anba! Yo! Sa k gen frè m? Yo, sa k pase w men? Sa k pase la menm? Sou vòlè kanpe la menm. Sou vòlè? Wi. Ou pa sou vòlè vre monchè, ou pa sou vòlè. Kòman m di w sou vòlè men, sa k gen? Yo, gen bout patnè anba ki djèt frè. Nèg sa pa nan kaka non frè, nèg sa gon machin ki tèlman gen bagay ladan l baz. Voye m la, voye m la, voye m la. Mwen, m pè sòm. Ki bò? Bon, kounya, m fè ti sou kay la men, m pran de batri men. Pran de batri? Wi. Nèg sa pa nan kaka non. Sa pa regle pou mwen menm. Nèg sa gon sak li baz. Ou pè monchè. M pa pèse non. M pa pèse non. Ki bò li ye? E. Anlè w soti la? Wi. Ou wè yon machin anlè a? Yon machin wouj k ap anlè a, wi. Sa w konn w ap fè? Tout pòt yo ouvè nèt. Ouvè? Tèlman misye pa nan kaka e baz. Sa m pran, m ap ba w, tande. Sa w pran w ap pot ban, e? Wi. Ok, pi a, tèlman mal chante non. Poze w. Poze w. Koze k gen isi? Pèp ayisyen nou pral kriye. Koze isi yo anpil. Men sa ke tye mal. Vòlè konfime. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Etènèl Jezi. Yo, sa w ap fè la men? iPhone nan m pral chaje pou ou gran bòs. Kòman? iPhone nan m pral chaje pou ou wi. Li pa gen chaj, m pral chaje l pou ou. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke tye mal. Pou ou. Mesye, konsa nou frekan nou angan nan machin moun? Non bòs la, chaje m pral chaje l pou bòs la. Frè, yo, ban m di w yon bagay men. Konsa, yo.